Medam, mesye, kòman nou ye? Byenvini sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran. Nou pote yon enfòmasyon enpòtan pou ou la sou depòtasyon yè a. Depòtasyon sa a fèt nan yon fason ki vrèman biza. Avyon an soti Etazini, li pase Sendomeng, li soti Sendomeng epi l antre Ayiti. Anpil moun gen enkyetid paske yo pa ka konprann. Yo pa konprann sa k fèt la ditou. Men nou menm Zen Imigran nou konnen nou gen misyon sa pou ke n kapab toujou chèche enfòmasyon yo pou n pote l ba ou nan bon ti mamit. Men poutèt kisa vòl sa te pase nan peyi Sendomeng avan. Nimewo vòl sa se te SWQ 3531. Li imatrikile N-626 SW. Vòl sa soti nan Aleksandri. Aleksandri, jeneralman, moun ki depòte nan zòn sa yo, se moun ki te nan prizon pou yon krim ke yo te komèt. Ebyen, te genyen 24 dominiken ki te anndan vòl la. 24 dominiken sa yo, anpil moun te entèprete l kòm moun ki te pran bato pou ale Pòtoriko. Non, se pa enfòmasyon sa yo ke nou jwenn sou vòl sa. Vòl sa te genyen 21 pami dominiken sa yo se moun ki te deja pije pèn yo nan peyi Etazini. Nou pral di w kisa yo te akize moun sa yo ki fè ke yo depòte yo aprè yo fin pije pèn yo. Se menm jan pou Ayisyen yo tou ki debake nan peyi Dayiti. N ap raple w ke ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Peze bouton abone avèk nou, pran klòch la mete l sou tout. Epi pa bliye ou menm ki vle vwayaje pa Sendomeng pou vini nan peyi Brezil, nou genyen pwomosyon pou ou menm jodi a. Ou kapab pran li avèk nou nan +55 95 99 14 58 179. Ou menm ki patou nan mond lan, ou kapab kontakte nou, gen posiblite pou kapab kolabore e ede nou grandi tou. An nou rantre anndan enfòmasyon an. Moun sa yo ki depòte, ce sont des criminels. Kisa yo akize yo? N ap kòmanse pou dominiken yo. 21 pami 24 dominiken yo, mwen di nou ke yo te deja pije pèn yo. Yo akize yo kòm kriminèl ki te konn fè distribisyon dwòg. Gen ladan yo, yo te mete des délits sexuels sou do yo. E genyen tou ke yo te jwenn kokayin e ewoyin nan men yo nan moman ke yo t ap arete yo, e genyen tou se pou vòl a men ame epi blanchisman lajan ke yo te arete yo. Genyen tou se paske yo fè vyolasyon dwa imigrasyon. An efè, se sa a ki koz ke moun sa yo jwenn depòtasyon yo. Se anpil moun ki te deja nan prizon pou yon krim ke nou sot site la yo, se poutèt sa ke yo jwenn depòtasyon yo. Men konparativman avèk sa anpil lòt moun te panse, se pa moun nou kapab di ki te pran bato yo annik kenbe nan wout, yo voye yo retounen e nan vòl depòtasyon, ok, se pa moun ki te annik pran bato pou Pòtoriko kòm dabitid, epi yo annik pran yo voye yo retounen. Se moun ki deja pije pèn, ki arete, epi ki jwenn depòtasyon yo. Men nan pati pa nou an, nou pa inyore si tout fwa ta genyen kèk sitwayen ki te apèn rantre ki tou patisipe nan vòl la non. Men enfòmasyon ke nou jwenn sou vòl sa, se moun yo ki te komèt yon krim, yon deli, e moun yo ki te genyen ti pwoblèm avèk lajistis. Moun yo ki te debake nan peyi Etazini ki te nan ti poud, ki te nan ti afè yo. Se tip de moun sa yo ki jwenn depòtasyon yo yè. Malerezman, vòl la te vrèman bay enkyetid paske anpil nan nou konstate ke li soti Sendomeng avan. Men rezon ki fè ke li soti Sendomeng se paske te genyen 24 resòtisan dominiken ki te fè pati vòl sa ki fè ke vòl la te pase Sendomeng avan mete dominiken yo atè epi pou l te ateri Ayiti. Bò lakay pa nou, nou konnen ke avyon sa ki se SWQ 3531 Se youn nan avyon ki pote plis Ayisyen retounen lakay yo. E malerezman, nou menm, nou toujou ap sibi anba depòtasyon yo. E gen yon ti jalouzi ke m ap fè tou piti, lè m ap gade kantite moun ke yo depòte pou ane 2022 a pou Sendomeng, li anviwon 60 dominiken. Anviwon 60 dominiken e yo depòte. Men bò lakay pa nou, nou sou dè milye. Men sa t pase, paske dominiken yo tou, yo pran lanmè. Jan nou wè Ayisyen ap anvayi e Texas la, zanmi m, Pòtoriko, s on mizè l ap pase a dominiken tou. Pòtoriko s on mizè. Pa gon jou, m gen enpresyon jou moun yo pa pran bato pou al Pòtoriko a, s on jou t gen move tan. Mwen menm m te Sendomeng, prèske chak jou gon mobilizasyon yon gwoup diferan pou lage yo Pòtoriko. Men, sa pa enpeche ke nou menm lè nou al pran chans pa nou, se pa bann pa pakèt yo pran nou, yo voye nou retounen. Tandike, peyi Sendomeng sanble pi miyò. Sa di yon Dominiken te ka viv lakay li. Bagay yo sanble plis a ka ale miye Sendomeng. Men, sèlman pou mwa fevriye a la, a janvye a, yo sèlman genyen anviwon 60 moun ke yo depòte pou yo. Men kanta nou menm, se bonbade yo bonbade nou. Nou kapab konprann reyalite a. Ebyen, se konsa sa ye. Se konsa sa ye pou vòl depòtasyon sa ki te fèt la. Li te enpòtan pou ke nou te kapab pote enfòmasyon pou ou menm, aktyalizasyon sa. Li te vrèman enpòtan paske depi yè mwen wè vòl la vrèman, men nou pa ka presipite sou enfòmasyon yo konsa, fòk nou pale avèk sous ki fyab pou ke nou kapab jwenn bon jan enfòmasyon, pou ke nou kapab pote pou ou menm. N ap envite w toujou sipòte kanal la, pataje videyo nou yo e silvouplè gen yon bagay m ap di ki enpòtan, lè mwen fè pòs pou biznis mwen, dakò, biznis mwen, mwen rele yon moun vin achte yon biyè davyon oubyen m ap ede w jwenn yon itinerè de vwayaj, m panse ke fòk nou pa ase mechan paske m wè anpil moun ap pale anba pòs yo, m pa pran kòb ou. M pa manje lajan w. Mwen pa vòlè kòb ou. Ou pa achte yon sèvis nan men m, m pa ba ou l. Men poutèt kisa si m fè yon pòs e nan enterè biznis mwen, san m pa deranje w, ou oblije pale mal? Si w gen yon biznis, kisa w ap fè? W ap fè yon pòs tou. Ou konprann? Fè yon pòs tou, rele moun yo vin achte tou. Men m pa kwè w oblije vin joure anba pa m nan pou w moutre moun yo ke pa m nan pa bon, tandiske ou konnen se mechanste w ap fè. Ou konprann? Ou konnen se mechanste w ap fè. Lè konsa, kisa pou w fè? Si m te gen yon kòb pou ou vre, ou t ap tou voye resi a anba pòs la, ou t ap di, a, tèl moun, tèl moun, oubyen Zen Imigran gen tèl kòb pou ou, men kòb la, men kote w te peye l la. Epi, mwen menm, m a wè li, epi tout moun yo ap wè li, tout gran piblik lan ap wè li. Epi, m ap peye w. Mezanmi, m pa pran kòb ou, ou pa gen kòb nan men mwen pou m fè pòs biznis mwen. Si w gen biznis tou, fè pòs pou biznis pa w tou, men pa vin anba pa m nan. Pa vin pale mal anba pa m nan, sou pretèks pou ta fè yon moun santi ke pa m nan pa bon, e ou konnen se manti w ap bay. M pa gen pwoblèm ak moun ki vle manje, paske nou tout la pou nou manje. Men nou pa wè m kraze w non. M pa kraze pèsòn pou m voye pa m nan monte. Di m konbyen moun la ki gen biznis pa l nou wè m ap kraze biznis pa l la pou m voye pa m nan monte. M pa fè sa. M fè maketin pou biznis mwen. M rele moun vin achte pou biznis mwen. Ou gen yon biznis tou, fè menm jan. Men m pa wè rezon pou w ap fè de estrateji. Sa se mechanste ke l ye. Sa se yon mechanste ke l ye. M panse ke si m te gen yon kòb pou ou, ou t ap di m remèt ou li e m t ap remèt ou li avèk tout franchiz. Paske anpil nan nou deja konnen konsepsyon mwen e mantalite mwen. Men an nou pa wè li menm jan anpil moun lakay nou toujou ap fè, youn rayi lòt, youn detwi lòt, youn manje lòt, epi nou kontinye nan povrete a. An nou pa fè l konsa. Mwen menm m pa gen pwoblèm a pèsòn. Dayè nou wè ke m lanse pwomosyon. Si ou vle biznis ou an avanse, ban m fè pwomosyon pou ou, m ap fè li tou. Men pa detwi yon moun, pa detwi m, pa detwi yon lòt, pa detwi yon lòt. Sèlman paske sa moun nan ap fè a, ou pa vle l jwi de li. M panse se yon mechanste ke sa ye. Rete la, n ap wè nan yon lòt sòti. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon.